fè la? Konnen n ap pran lè. Ah, ebyen cheri, pandan m wè w la, m pap ba w manti. E Bondye wi, ki mete w chita la ap tann mwen. E se Bondye ki voye m sou wout ou tou. Bondye? Wi, paske m pap ba w manti, wè la m tou mache avèk bag mwen la. Paske depi anvan m kite lakay mwen cheri, wè la, bag sa tou pou ou. Bon, mesye, ou pa menm mande m kijan m rele, ou pa mande m anyen, paske ou tou ap mache ak yon bag pou met nan dwèt moun. Depi anvan m kite lakay mwen, m di Bondye premye bèl fanm li fè m jwenn sou wout mwen, m ap tou ba l bag la. Tande, ou genlè serye? M serye, cheri. M pran Bondye nan syèl la avèk pye bwa sa yo temwen m. Petèt ou di Bondye ki te fè m chita la pou m ka jwenn yon moun. Ah, e Bondye ki voye m la, cheri. E si se pa Bondye, se Jezi. Ok. Dakò. Ki bò pral fè swivi yo la menm? Jodi a maryaj la. Ben, ebyen jodi a maryaj la, nou prale. Apa se anba yon kokobe m pran la mesye? Nan kisa m pran la? Mesye, sa m gen, m pa yon moun menm jan a tout moun? Non cheri, ou mèt pran bag la, m fè w kado l. M pa bezwen l ankò paske m pa bezwen l. Mesye, apa depi moun kokobe ou pa gen valè mesye. Nèg la gentan vin ban m bag, vin ban m tout bagay, epi e konsa l vire do l ale. Gèt mesye. Bonsoir, mademoiselle. Madame, mademoiselle. Bonsoir, monsieur. Nou ka fè yon ti chita la, silvouplè? Si sa p ap deranje w, bien entendu. Chita, monsieur. Kòman w ye? Très bien, merci. E an pasan, non pa m se Thomas. Cynthia. Ok. Toujou swiv ou vrèman depi kèlke jou, m rive wè w chita la. Ok. E m wè w se yon andikape. Wi. Men sa pa deranje mari ou, mennaj ou, tou sa, pou ke pou chita la konsa, an plen è konsa, sou yon plas? Nan tenten w vin pase m la, mesye? Poukisa? Ou fin di m andikape, ou fin di m tout sa w fin di m yo, lè fini w ap mande m si mari m, ou konnen nan jan m ye la, ou panse gon nèg ki pral pran m? Ou vin moke w de mwen paske w wè m andikape ou kwa? Non, kèl ide! M pa ka moke andikape. Paske yon moun ki andikape, se yon moun ki fèt, se Bondye kreye l konsa, menm jan mwen menm mwen konsa, Bondye kreye m konsa, yon moun ki blan, Bondye kreye l blan, yon moun ki nwa, Bondye kreye l nwa. Pa gen okenn diskriminasyon nan sa. Chans yon moun gen ke l pa andikape, se chans pa li. Ou menm ki enganm nan, se chans pa w. Men ou menm, se konsa l ye, se yon bagay ki ekri. Pa gen anyen nan sa, sa pa fè w sispann moun pou sa. Ou ka andikape fizikman, men ou pa andikape nan mantal ou, ou pa andikape nan kè w. Èske w konprann? Sètadi ke andikap la pa retire anyen nan ou menm. Paske si tout fwa m t ap gade sou sa, m toujou wè ou vrèman. Ou kapab ou menm premye fwa w wè m, men mwen m toujou ap swiv ou sou plas la la. M toujou avèk baton, wè, m gentan wè baton la. Sètadi ke wè m wè. Sètadi sa fè ke mwen menm mwen vini la, m di bon, mwen vin fè yon ti pale avè ou, si sa p ap deranje ou tou sa. Ou konnen ou ede m anpil. Vrèman? Wè. Pou m byen di w, ou se premye moun ki pale konsa. Paske wè, lè moun yo wè moun andikape, yo kouri pou yo, yo ri sou yo, yo fè tout bagay mal de yo, yo panse moun nan pa gen yon kè menm jan a tout moun, moun nan pa reflechi menm jan a tout moun. Epoutan e pa vre, moun nan gen dwa gon andikap swa nan bra, swa nan pye, oubyen yon lòt kote nan kò l, epoutan moun nan gon kè pou l renmen menm jan a tout moun. Wi, ou menm wè se pye w ki pa bon. Monchè, kenbe konsa tande. Bon, kòm m la lontan, m ap fè yon deplase wi. Men m pa konnen, n a kenbe kontak, m ka ba w nimewo telefòn mwen, epi n a toujou kontinye pale. Non, pa gen pwoblèm non. Ok. M pa konnen si m ka ede w, m pa konnen. Non, sa va, m abitye. Ok. E m pa konnen. E si w pa ta vle ban m nimewo ou, ke m ta byen swete jwenn nimewo a. pou m ta ka fè swivi yo, jiskaske li rive yon kote pi lwen. Si sa p ap deranje w, byen antandi. Waw, w ap fè m ri. Vrèman? Kenbe sa. Ok. M pa andikape. Mèt bòte menm. M pa andikape. Ou pa andikape? Non. Ki jan w fè pa andikape? Bon m di w m pa andikape. Men gade, èske w wè pye sa sanble yon pye k andikape? M te bezwen yon moun pou m fè vi m. M bezwen yon moun ki ka zanmi m tout bon, ke m ka pataje tout afè m ansanm avè l. Men m tèlman konnen ke moun yo pa serye deyò a. Se sa k fè m te itilize sa pou m te pran pòz mwen andikape. Si w vle w mèt jete l, w mèt fè sa w vle avè l. Ann ale, m pa andikape, kòm m di w m pa andikape, m pa andikape. M wè moun sa k ap mache la, w wè.